Show Wycliff. Show Wycliff se yon show kote ke nou ap eseye reviv ansyen tan nan blag, nan devinèt. Donk, aswè a la, nou ansanm avèk yon bèl nègès kote ke nou pral eseye reviv blag, devinèt. Non pa m se Clovenson Jean Baptiste. Mwen fè pati de yon ekip ki rele Woodler Design Photograph kote ke nou fè foto, nou fè videyo, epi nou fè graphic design. Donk, san pèdi tan, n ap pase dirèkteman ansanm avèk bèl nègès sa pou ke nou kapab kite l prezante l. Non pa w se? Joseph Aldine. Joseph Aldi. Aldine. Sa va? Wi. E kòman jounen an te ye? Ou anfòm? Trè byen. Trè byen. E kòman w ap bouje pandan sware a la? Kòman w ap enjoy? Trè byen. Trè byen. Sa vle di ou t avè ti mennaj la la? E jan m wè w di trè trè byen sa. Non, ak besti. Ak besti. Se toujou konsa. Na wè. Bon, brèf, m pa konnen èske ou te konn viv ansyen tan blag devinèt nan zòn lakay ou oubyen èske ou toujou kontinye ap viv li? Pa tèlman. Pa tèlman. Donk, ou konnen blag devinèt tou sa? Kèk devinèt. Kèk devinèt. Ok. Prensip show a se kisa? Se yon blag oubyen 3 devinèt. 3 devinèt la se banm ma baw. Donk, m pa konnen kisa ke w ap chwazi. Èske w ap pran blag la? Si w pran blag la, ou ban nou li, ou fè nou ri, n ap tou kanpe la. Men si toutfwa ou pa konnen blag, n ap pase dirèkteman nan devinèt la. Sa w wè? Devinèt. Devinèt. Ok. Devinèt, les femmes d'abord, m ap kite w kòmanse. M gen dan, m pa manje, m pa pale. Ou gen dan, ou pa manje, ou pa pale. Peny? Felisitasyon. Mèsi. Si m di w konsa, m plen dan, m pa ka mòde. Oh! M bwè pa. E menm bagay la wi, peny. Peny plen dan, men li pa ka mòde. Ann ale, ann ale, ann ale. Bon, non, m ap koute w. M gen 4 pye, men m pa mache. Chèz? Wou! Ah. Wi. Ah, ah. Sa vle di m p ap reponn. M pa konnen. Si m di w, sa ki kase, men ou pa ka kenbe. M kase, m pa ka kenbe. Erè. Epi se moun nou ye, nou se lavi. Ou bwè bwa, m kase, m pa ka kenbe. M bwè bwa. Lè w kase yon ze, èske w ka kenbe l? Lè w kase yon ze, èske w ka kenbe ze a? W ap ban m, w ap ban m? Gen 4 lèt alfabèt ki pa janm anyen nan lavi. Gen 4 lèt alfabèt ki fè w p ap janm anyen nan lavi. Gen 4 lèt alfabèt ki fè ke w p ap janm anyen nan lavi. Anfèt, si w pa gen yo, ou p ap anyen nan lavi oubyen? Si w pa gen yo, ou p ap tèlman itil tèt ou. Premye la, premye a se G. Èske m ap byen pati? Ou ale twò dèyè. M ale twò dèyè. Ayy! Gen 4 lèt alfabèt, si m pa gen yo, m p ap ka viv. Kisa l dwe ye la? Kisa l dwe ye la? Antouka, m bwè pwa, m pa nan, m pa, serye m bwè pwa. D, G, P, T. Mèsi. Mèsi. DGPT. Ban m ba w yon dènye. Èske m pa ka reponn? Ou bwè pwa? Si w pa ka reponn, ou bwè pwa. Kisa m ta di w la? Ki devinèt m ta ba w la? Ki devinèt m ta ba w la? Ki devinèt m ta ba w la? Men mwen m bliye devinèt la wi. Si m di w, manman m gen 3 pitit, si yonn pa la, mo a vre, genlè w konnen l. Tout lòt yo andikape. Ton wouj dife. Bon bagay. Bon, nou fini la. Nou fini. Ann kanpe la. E n ap di w mèsi paske ou te aksepte patisipe nan show ansanm avèk nou. M pa konnen ki konsèy ke, avan ke nou menm nou tèmine, ki konsèy ke w ap bay moun ki pral gade show a e nou menm tou k ap fè show a? Bon, m ka di m felisite nou avan, paske nou te abòde m trè byen, m kontan sa. E konsèy ke m ap ban nou, m ap mande pou nou ankouraje moun yo plis lè yo pase sou twotwa, pou nou ka bay, pou nou ka pataje konesans nou gen ansanm avèk yo, se tou. Ok, donk nan sousi pou ke nou menm nou kapab remèsye w epi pou n di w bòn nwit tou paske ou te pèmèt nou fè show a avanse. Paske chak moun ki pase nan show a, yo kite, yo gen miz yo sou li. Paske si toutfwa yo patisipe, se ke yo ap ede show a avanse. Donk nan sousi pou ke nou menm nou kapab di nou mèsi, nou, sa nou genyen se li menm nou bay. Sa nou ka fè se li menm nou fè. Donk se foto ke nou menm nou ka bay, w ap benefisye yonn a de pòs foto. Donk mèsi epi pase bòn nwi. Mèsi, pataje. Dakò.